Hello my loves, mèsi paske nou retounen sou chanèl la jodi an. So jodi a mwen pral moutre nou makiyaj ke mwen genyen. Mwen obsessed avèk makiyaj jan nou ka wè a. Tout palette sa yo mwen achte yo nan konpayi ki rele Juvia's Place. Mwen renmen yo paske yo pa chè epi kalite a vrèman bon. E lè w ap blende li sou do zye w, ou blende li san pwoblèm. So mwen vrèman renmen yo. So lòt tiwa m ap montre nou an, So lòt tiwa m ap montre nou an, se lòt eyeshadow palette mwen genyen. Mwen achte yo nan Morphe, Glamlite. Mwen vrèman renmen yo. Sa mwen te achte l vrèman. Paske li sanble avèk yon burger epi taco avèk pizza. Poutèt sa m te achte yo, vrèman. Yo vrèman bèl epi yo bon. Aprè sa rès yo se Morphe, genyen se Juvia's Place toujou paske m mete sa ki yon ti jan pi piti yo anlè, m mete gwo yo apa. Ok. Epi sa a se yon, mwen te achte li nan yon konpayi ki rele Makeup Revolution. Palèt sa mwen pral montre nou an mwen vrèman renmen l paske li gen tout koulè ladan l. Si w chwazi achte li, well, yeah, si w chwazi achte li, li vrèman bon paske ou pa bezwen anpil eyeshadow palette, si w gen sa sèlman, ou bon, ok. Epi kalite a vrèman bon tou. Menm lè m poko itilize sa, men mwen itilize lòt mwen achte nan konpayi an deja. Sa ankò se nan Morphe mwen te achte li. Tout rès sa m pral montre nou yo se nan Morphe yo sòti. Mwen genyen m pa montre nou yo paske m pa t vle fè videyo a tèlman long. Genyen mwen achte li nan, mwen gen konpayi an mwen achte li Too Faced Anastasia. So, sa a mwen vrèman renmen l paske li se yon eyeshadow palette ki natirèl. Si ou pa renmen pil koulè, ou konprann sa se pou ou li ye. Ankò sa, kounye a sa mwen pral montre nou an se kote m kenbe bwòs mwen, mwen kenbe kreyon pou bouch, mwen kenbe poud, mwen kenbe contour powder. Sa se kote mwen kenbe poud, tankou poud pou mete nan figi w apre w fin mete concealer an, epi apre w fin mete fond de teint, epi bwòs, mwen kenbe bwòs mwen yo la, tout bwòs mwen yo nèt, mwen kenbe yo la. So lòt tiwa mwen pral montre nou an, se kote mwen kenbe fond de teint, mwen kenbe lotion m pase nan figi m lè m pral fè figi mwen, kote mwen kenbe primer, mwen kenbe setting spray, mascara, kreyon pou m fè sousi m, kote m kenbe concealer, tiwa sa a, se sa mwen kenbe ladan yo, primer, tout sa. Epi timoun se pa makeup yo m pa gen yon sèl jou pou di m nèke ale nan store m achte yo pou yon sèl jou non. Se tankou se kolekte m kolekte yo, konprann? Sitou depi yo nan sèl, si yon bagay te ka ap vann 30 dola kounye a l vann 15 dola m achte l. Ok, kounye a lòt tiwa mwen pral montre nou an, se kote mwen kenbe fa, mwen kenbe gloss, mwen kenbe liquid lipstick, mwen kenbe kèk fo plim je la tou, mwen kenbe glue, se sa ki nan tiwa sa. Epi genyen lipstick yo tou, mwen mete yo tèt anba, eksprè lè m ap pran yo pou m ka wè ki koulè yo ye, ki nimewo yo ye, pou m pa plede gaye yo. Kwake yon ti jan gaye yo kounye a, men m eseye pou m kenbe yo yon jan, ok. Lòt tiwa mwen pral montre nou an, se kote mwen kenbe kèk bagay ke m poko itilize, mwen poko ouvri yo, sitou bwòs, plim je, eponj, ti vantilatè sa mwen te achte li nan Amazon, paske lè m fin mete setting spray a nan figi m, dlo w mete nan figi w lè w fin fè tout figi w nèt, nèt, ok, paske w toujou bezwen l, paske w pa vle, lè w pa mete dlo a nan figi w, ou parèt tankou yon ti jan blanch, ok, so, yeah, ou bezwen yon bagay konsa pou ka seche figi w. Ok, kounye a, bwòs sa m ap montre nou la, se bagay kon, jan m te di nou an, genyen kèk bagay m poko ouvri ladan yo ditou, tankou bwòs sa m achte m poko itilize l, sa se bagay mwen genyen la pou lè mwen bezwen. Dlo sa a, se yon dlo pou retire mekòp nan figi ou lè w fin mete makiyaj. Sa se bone mwen achte pou m fè perik, paske m wè nou te renmen dènye videyo perik mwen an. Ti woulo sa mwen achte l pou figi mwen, lè w wè m fin fè fasyal, m pase l nan figi m, li fè figi w vrèman swa. Sa se eponj mwen genyen ke m poko ouvri. Sa se ti eponj m gen m poko ouvri. Ok, sa se bagay mwen achte yo, tankou lè m ap fè yon look, ou gen dwa itilize yo pou mete yo sou do zye w, nan vizaj ou, kote w vle. Epi sa se glitter, mwen achte yo sou Amazon. Epi mwen retounen back ankò nan Juvia's Place paske m vrèman renmen l. Si w renmen videyo a, sonje pou w abòne, ban mwen yon like, epi m a wè nou nan yon lòt videyo.